CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon, paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a toujou kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la, paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman CSPN nan yo reyini pou yo gen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te fè antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans pa rapò a sa ki ap difize kòm enfòmasyon. E genyen petèt anpil kout fil ki pou ap fèt, de desizyon ki pou pran. Donk, nou ka konprann sa. Men sa nou dwe konfime Bob, se ke prezidan li mouri e madanm prezidan li blese, l ap resevwa swen. E CM nan petèt pa gen lòt enfòmasyon sou ajan sekirite, sou. Gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen ki pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans Prezidan Repiblik la, prezidan an blese, sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ki ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an. Men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a toujou kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la, paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam, e madam premyè dam nan, bon, prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la. Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman, CSPN nan yo reyini pou yo gen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob se. E mwen vle ba w garanti ou menm ki nan radyo a ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan e n ap reyini pou nou pran tout lè mezi ki senpoz e garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan premye minis lan te fè antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans pa rapò a sa ki ap difize kòm enfòmasyon, e genyen petèt anpil kout fil ki pou ap fèt, de desizyon ki pou pran, donk nou ka konprann sa. Men sa nou dwe konfime Bob, sè ke prezidan li mouri e madanm prezidan li blese, l ap resevwa swen, e PM nan petèt ka gen lòt enfòmasyon sou ajan sekirite, sou. Donk jan w t ap tande a se konsa, enben prezidan Jovenel Moïse li mouri asasinen lakay li. Donk bagay yo vrèman grav mezanmi, donk ou menm k ap tande enfòmasyon sa ou konfime ke prezidan an mouri, enben kite mo pa w anba kòmantè a, di w kisa w panse ki pral pase nan peyi Dayiti, e se donk pa premye fwa yo asasinen yon prezidan.